nèt ale. Nou fè dèzane n ap bouli, joure, sal imaj yon prezidan. Li Jojo antrave. M pa t konn Jovenel sa n ap vann mwen la. M pa t konn Jovenel sa. Nou pral fè yon mach, nou pral. But I'm already dead. M ap gentan mouri lè sa. Lè nou konn valè yo, valè yo gentan ale. Lè nou konprann valè yo, valè yo gentan ale. Lè nou vle travay ak valè yo, valè yo gentan ale. Lè nou vle kolabore ak valè yo, valè yo gentan ale. Nou fè dèzane n ap bouli, joure, sal imaj yon prezidan. Tout kote l pase, tout sa l fè pa bon. Jounen jodi a m ap wè videyo de prezidan m pa t menm konnen k te egziste, m ap wè de bagay de prezidan m pa t konnen k te egziste. Tout bon bagay yo se jodi an y ap ekspoze. But li gentan ale. Li gentan ale. Tout sa k te bon nan Jovenel se jodi a m ap konnen yo. Tout sa k te bon lakay li se jou kounye a m ap wè yo. Paske mwen menm son sèl bagay m te konnen Jojo dòmi deyò, Jojo mele, Jojo antrave. M pa t konn Jovenel sa n ap vann mwen la. M pa t konn Jovenel sa. M pa konn moun sa. M pa konn tande pale de bon nèg sa, bon prezidan sa, m pa konnen l. M konn yon prezidan k met peyi a an otaj, m konn yon prezidan ki vòlè sesi, ki vòlè sela, m konn yon prezidan k te fè pwomès ki pa kenbe pwomès li, m konn yon prezidan k pa t ap travay pou pèp la, m konn yon prezidan k pa t kolabore a pèp la, m konn yon prezidan k pa t sansib pou pèp la. Jovenel sa n ap vann mwen la jodi a. Jojo, Jomo, prezidan m nan, m renmen w twò ta. Fuck! Yo! Fuck! Sa di man. E se pa sèlman m di nou sa, nou pa pale de Jovenel, ann met Jovenel de kote. Se tout prezidan nou fè l. Gen prezidan nou pa touye yo men se lè yo fin ale nou di oh prezidan entèl te pi bon oh viv prezidan entèl si prezidan entèl te la oh lè prezidan entèl te la pandan se tan nou pa janm konn valè e nou pa fèl sèlman pou prezidan nou fèl pou tout moun. M ap pran istwa Martine Moïse. Istwa Martine Moïse se youn nan fanm nou bully plis, se youn nan fanm nou sal plis. Men nou pa janm reyalize Martine Moïse se youn nan fanm. M sonje an 2000, lè Martine te fèk, lè prezidan Jovenel te fèk monte, m te fè yon live sou sa. Petèt yon kèlke mwa aprè l te fin monte prezidan, paske lè sa bagay sa te fèk kòmanse, yo t ap kritike Martine Moïse, jan l abiye, jan l mache. Epi m te fè yon live, m di ou pa ka pran yon femme de rue avèk yon timoun ki leve an pwovens, ki grandi an pwovens. Martine p ap janm sanble m, li p ap janm sanble w, edikasyon mwen menm avè w avè l pa menm. S on ti fanm pwovens ki soti lwen. S on ti fanm ki gon edikasyon 57, lèzane 50. Li gon edikasyon pur, li gon edikasyon pwòp. M te di sa petèt, m pa konnen konbyen lane de sla, m te fè yon live pandan m te nan gym mwen t ap di sa. Ou pa ka met Martine ansanm avè m, avèk ou. Jounen jodi a m ap gade sa yo te joure m anpil. Yo te joure m anba live la. Jounen jodi a m ap gade nou k ap di Martine, femme forte, belle femme, modèle haïtienne, femme éduquée. Martine te toujou edike. Se pa jodi a, e pa pandan lanmò l la l vin edike. Martine se yon sèvo. Martine se te prezidan nou tou. Martine te gouvène mari l. Martine te toujou yon sèvo. Martine te toujou yon fanm fòt. Martine te toujou yon fanm pwòp. Li jis pa t yon femme de rue. E lè m di femme de rue, m pa vle di yon pwostitiye, yon bouzen oubyen non. Li pa t gen edikasyon nou. Li pa t gen edikasyon nou, manman l pa t konn kite l. Li se yon timoun ki grandi nan yon lòt edikasyon, yon ti fanm pwovens. Yon ti fanm pwovens, li te toujou edike wi man. Se pa kounya non Martine edike. Se pa pandan aprè diskou l fè pou mari l la ki fè l edike non. Martine te toujou edike, li vin sou pouvwa a mari l tou edike. Li vini tou fòme. Li jis pa mwen menm, li jis pa ou menm. Li jis pa nou menm, li pa gen edikasyon nou. You know, se chans sa nou pa janm ba moun. Nou pa janm ba moun chans sa pou moun nan montre nou kiyès li ye. Paske depi n mete moun nan nan yon bokal nou fèmen l, nou jis tonbe vide gaz sou li. Nou jis fèmen moun nan nan yon bokal epi nou kenbe l la, nou vide gaz sou li. That's it. Nou pa janm stop until lè n souke bòl la nou wè moun nan pa move ankò li mouri nou fè oh! Apa l mouri? Wi. Epi lè nou rale moun nan met deyò se lè sa nou wè tout kalite, tout bonte. Nou wè tout sa k te bon lakay li. Ok? Nou wè tout sa k te pou li yo. Abiman w pa fè moun ou ye a jan w abiye. Jan w abiye pa fè moun ke w ye a. Jan w mache pa fè moun ke w ye a. Moun ou frekante pa fè w moun ke w ye a. Biznisman palan gen moun ou ka frekante ke w pa ta dwe frekante. Ekonomikman palan gen moun ke w ka frekante ke w pa ta dwe frekante. E sa k fè yon timoun legliz ou gen dwa wè l kanpe l pale avèk yon chèf gang. Gen anpil rezon sitiyasyon ki kapab fè yon moun frekante oubyen aji yon fason ke li pa ye. Se pa paske moun nan se sa, ou ka frekante vòlè ou pa vòlè. Sitiyasyon an fè w frekante vòlè. Ou ka frekante yon moun k ap touye, fè tout tan sa yo l ap brase, l ap monte desann.